dakò ansanm avè w. Mwen konnen anpil moun gen dwa ap kritike videyo sa m ap fè a. Men Betty ban m di w, videyo sa mwen fè l, mwen pa fè l ni pou m fè bòz. M pa fè l pou m gen popilarite, tout moun konn kiyès yo rele m, se mwen menm ki Zoupenzoup. Men Betty, m vin pale avè w paske m konnen w trè byen Betty. Mwen konnen w trè byen Betty, m konn ki moun ou ye, m konn pèsonalite w. M konn se yon fanm ki respekte tèt ou, se yon fanm ki renmen travay Betty. Enben jodi a Betty m vin pale ansanm avè w pou m wè ke imilyasyon w ap pran, kijan D-Perfect vle ap derespekte w Betty. Betty sonje se 3 zan nou fè ansanm nan kay. Nou fè 3 zan kote yo konn ap koupe dlo, yo konn ap koupe dlo sou nou, yo konn ap koupe kouran. Gen de fwa ou konn pèdi dyòb ou, m konn ap fè 2 dyòb pou m kapab bat ansanm avè w. Gen de fwa tou m konn pèdi dyòb mwen, ou konn ap fè nenpòt 2 dyòb Betty. Ou wè kijan ou kapab viv ansanm. Betty m te di w t ap regrèt Betty, m te di w t ap regrèt. Gad kounya Betty. W al pran D-Perfect! W al pran D-Perfect jodi a k ap trete w nenpòt kijan, k ap derespekte w, ki pa konn valè w. Men Betty, ban m di w ti pawòl. Mwen toujou disponib pou ou. Konnen whatever defo w genyen an. Gen moun k ap di w se lesbyèn. M pa kyè whatever sa w di a. Men Betty, ou konnen m renmen w Betty. Ou konnen m renmen w. Ou konnen jis kounye a m toujou renmen w. Ou konnen se yon boul sik ou ye Betty. Ou konnen se yon boul sik ou ye Betty. Ou konnen menm lè D-Perfect ap derespekte w, li konnen l regrèt yon boul rapadou Betty. Enben jodi a Betty, poukisa w ap fè tout bagay sa yo? Moun pa menm konnen. Se pou bòz pa fè l Betty. Ou konnen m renmen w, ou konnen m gen anpil afeksyon pou ou. Kounye a pou fè yon bann moun ki pa menm konnen w ap griyen dan sou ou. Yon fanm ki dous, m te di w, whatever sa w fè a pou sik ou ki lakay ou a, m te di w m vle gen. Men pou la premye fwa, menm lè w tande tout ranse m ap ranse, pou la premye fwa, m resi pale. Paske m pa ka wè yon fanm mwen renmen konsa. Yon fanm mwen renmen konsa. Yon fanm ki dous konsa, Betty, pou kite. Gad sa k te D-Perfect la. Gad sa k te D-Perfect la pou kite l ap ranse avè w, kite l ap ranse avè w, Betty. Betty. Please, kite bagay sa pou l pa fè zen. Kite l pou l pa fè zen. Kite l pou l pa fè zen, Betty. Kite l pou l pa fè zen, Betty. Paske l pa bon pou nou. Whatever sa w bezwen m prè pou m ba ou l. Whatever sa w bezwen nan vi a m prè pou m ba ou l. E mwen ki konn ki boul sik ou ye. Se mwen menm ki konn ki boul sik ou ye, Betty. Whatever sa w bezwen an. Si e pou 5000 dola w kriye a, m ka ba ou l, Betty. M ka ba w 5000 dola. M ka ba w 5000 dola, Betty. Pa kriye pou kòb sa ankò, Betty, paske m konnen ou fè byen. Ou fè ou leve, ou te eksplike m. Men m te di w, Betty, w ap regrèt mwen pou jan m konnen w dous. Betty, ban m chans lan, kite sa, silvouplè. Paske m pa wè ki sa w al pran. M pa wè sa w al pran non, Betty, m pa wè sa w al pran. Kot D-Perfect ki pou pran nan men m nan pou ta tou jènjan? M konnen m pa t gen tan pou ou, D-Perfect te ba w plis pawòl ke mwen. M konnen m pa t gen afeksyon, men D-Perfect pi konn karese ke mwen. Betty! Pa fè moun sa ankò.